Salut tout le monde, bienvenue sou chanèl lan, mwen se Elia Dayel ARB. Ou menm ki new sou chanèl lan, mwen di ou bienvenue, mèsi pou prezans ou. E ou menm ki abitye la deja, ki ansyen, ansyèn sou chanèl lan, mwen di ou mèsi pou sipò, mèsi paske ou pa janm kite m vre. Mwen di nou mèsi, m konnen sèk lan pa laj, men jan l ye a, mwen pran l, mwen vle l, ok? So, jodi an, jan m te di nan premyè videyo an, mwen vin pote tout enfòmasyon avèk tout jan operasyon an te pase. Byen ke mwen pa t jwenn okazyon pou m te kapab filme 2, 3, kòmsi randevou m te genyen, paske moralman mwen pa t byen vrèman. Men lavèy operasyon an, lavèy operasyon an, lè ke mwen te ale pou yo te kapab make kòman yo pral fè l, kòman yo pral koupe yo, kòman pou yo kapab trase chema sou mwen. So, mwen te, sa se videyo sa n ap gade la, sa se lè sa mwen te ale. Nou kapab wè kòman sen an li te enòm. La nou kapab wè, la pa gen manti nan sa. Paske mwen te pran li yon fason pou m te kapab pataje l. Paske la li vrèman gwo. Se kòmsi m pote 2 sak oubyen 2 gwo timoun. Kòmsi yo tèlman laj, yo laj, yo long. So yo te tèlman, tèlman, tèlman gwo. All right, these are the markings that I have done. This is the position of the new nipple, where it's gonna go from here to there. And all those markings are where the incisions are gonna be, and everything's gonna be pulled back together. And tomorrow in surgery, we'll also show you how it's gonna look and what's been taken out. And all of the tissue on the top right here is what's gonna stay behind, and all of the bottom is gonna be removed. So there's a limit to how much can be taken out, because it all depends on the blood supply to the breast that comes from all up here. And you gotta preserve it, otherwise the nipple is not gonna survive. So we have to be very, very careful with that. During the surgery, we're also gonna reduce the size of the nipple as well to make it smaller, because it's very, very large, as you can see. So that also is reduced to make it much smaller and more round and even and symmetric, okay? Yeah. Pwosès lan kòman li te fèt? Paske avan sa, mwen te konsilte yon doktè ki Miami, paske mwen rete Broward. Mwen te konsilte yon doktè ki Miami, men m pa t tèlman twò renmen kote l te mete m nan. Paske sa te pral pran m 1 an pou m kapab fè l. Se kòmsi se schedule m ap schedule operasyon an. La m la pou 1 an pou m kapab fè operasyon an, mwen pa t vle sa. E aprè mwen vin wè ke m vin jwenn konsèy ki fè mwen konnen ke li ta pi bon si m ta fè l kote m ye an, paske m pa bezwen kòmsi al deplase, ale Miami, byen lwen mwen, pou m al fè l. Epi mwen te deside ale sou Google e gade ki kote ki te pi pre mwen. Paske tout pwosès yo, pou m di nou, tout pwosès yo fèt, se pa rapò avèk doktè mwen, paske doktè mwen, lè mwen menm mwen t ap soufri, li te wè m ap soufri, li te ekri lèt, li te toujou voye mwen ale wè doktè, ale kote pou yo kapab fè m fè egzèsis, pou kapab wè èske se pa yon venn ki kase nan do mwen, paske li te toujou ap ban m do fè mal, li te toujou ap ban mwen kòmsi kou fè mal, yo te bezwen gade si m pa t gen yon bagay ki te deplase nan kolòn vètebral mwen, yo te toujou gade sa, men se pa t sa l te ye, se paske yo te bezwen pwosès lan fèt pi rapid, se sa k fè yo te fè tout pwosès sa. Ya, yo te bezwen operasyon an fèt pi rapid, se sa k fè yo te fè pwosès lan konsa. Ok? Epi sa te vin bay, epi men menm nan mwen te ale, mwen te rive, m jwenn yon doktè ki pa twò lwen mwen. M te pran randevou avèk yo premye, li te mete m twò lwen. Paske mwen m te vle libere a bagay sa. Li te mete m, lè m te vin jwenn doktè sa ki vin fè operasyon an, li te mete mwen vrèman pre, sa te vrèman fè m plezi. Epi mwen te vini schedule avèk li pou nou kapab rankontre, nou rankontre, epi m panse ke li pa pran, li pran anviwon yon mwa pou tout bagay te set up, fèt, paske doktè ki fè l pou mwen an, mwen se dènye moun li pran asirans, paske apre sa li pa pran asirans ankò, se dènye moun li pran asirans. Yeah. Breast reduction, you can see she is very, very big. This is how big she is, so we're gonna try to reduce as much as possible. Remove all of this tissue, leave all of this on the top, and close it up. Sa mwen menm mwen aprann de operasyon an. So, doktè a ban nou anviwon 8 semèn pou n kapab rekipere. Men lè m gade mwen, operasyon sa se pa vre. 8 semèn nan, paske lè mwen poze l kesyon apre 8 semèn, mwen di l ke mwen pa santi m byen. So, li di m konsa l ap ban m verite a. 8 semèn nan, sa pral depan de ki tip de travay ou fè oubyen Ki jan vi w fonksyone, ou kapab, ou bon pou w kapab fè sa ou konn abitye fè men avèk yon limit, ou p ap ka fè tout bagay. So, aprè li di m konsa, men mwen menm li te ban mwen 3 mwa pou m kapab kòmsi rekipere mwen tout bagay, paske li di m nan 3 mwa, m ap santi m byen, paske operasyon pa m nan li te vrèman bay, paske li retire anpil tisi, Li retire anpil bagay ladan, so, se yon operasyon, operasyon konsa, li te mèt te pat retire anpil, li te mèt te retire anpil, se yon gwo operasyon li ye, ok, nan tèm jeneral, ok. So, li te fè m konnen ke, lè mwen menm mwen di l konsa, ok, pale avè m byen pou m konnen, paske m pa santi m nan nòmal mwen. Epi li di m konsa ke, M ap santi m byen omwen sou 1 an ou 2 zan m ap santi m nan nòmal mwen. Li di m pou lenstan ou p ap santi w vre nan nòmal ou. W ap toujou santi kòmsi malèz, w ap toujou santi w pa byen. Paske pa rapò la, mwen m toujou pote yon sport bra, jis paske li mande sa, yo mande w pou mete sport bra pou yon nonm de tan. So mwen pa bezwen sport bra pou mwen abiye. Ok, men mwen mete l paske yo mande pou kenbe li, pou kenbe kòmsi... pou kenbe e bagay lan sou ou pou yon nonm de tan, jis kòmsi pou ka ede w avèk kò ou an pou l kapab pran fòm kò li, ok? So. Ok, sa se nan sal operasyon an, sa se kote li gentan retire, li gentan ranje youn e lòt la nou kapab wè lòt la jan li ye an. Li poko kòmsi koupe li, fè sa l pou fè avè l lan. So, sa se kote, la se valè li retire nan youn. Sa se sa l retire nan sen dwat la. Paske nou p ap ka wè imaj lan byen, nan imaj lan gen yon memo ki ladan ki di ke sa se sen dwat lan li ye. So, nou ka imajine nou sen dwat la, li retire 1.80 konbyen ladan. So, m t ap di 2, nan premyè videyo a m te di 2, men non, se pa 2 liv yo retire, yo retire plis ke 2 liv. So, sa se li menm, sa se konsa l te ye, sa se jan operasyon an t ap dewoule, paske m te vle wè l, li te fè m plezi lan, yo te fè m wè li vrèman. So, pou operasyon sa fèt, yo ba ou yon anestezi jeneral, ok? Li jeneral, ou pa konn anyen ditou, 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 ou p ap ka wè, ou p ap ka konprann anyen, e aprè y ap retounen w, ok? So this is the end of the procedure. I show you the intermediate procedure, intermediate part. So I did the reduction on both sides, 960 grams here and 907 grams here. It's a little bit, you know, smaller here, but it should be very, very close to symmetric. And one way to measure this is to do landmark measurement where I take it from, you know, the notch here that everybody can feel, the nipple here, and it looks exactly the same. You can go from the notch here and again do exactly the same. Do from the midline, exactly the same. So it looks very good. So, la menm se, m kwè sa mwen fè sa, mwen fè sa lavèy 3 mwa, paske m fè li semèn dènyè, paske m gentan gen 3 mwa la. M fè li semèn dènyè lan, lè sa mwen te ale nan randevou. Sa se konsa l vin ye kounye a. So, li, jan li fèt lan, li pa fè li, li pa fè li twò piti, e li pa fè li twò gwo tou. Men se pa t sa m te vle, men le fè ke sen an, li te tèlman laj epi li te long, li di m pa t gen kote pou l te kapab fè jan m vle l la vrèman. Men, pa rapò a jan m te ye avan avèk sa, sa se de bagay diferan. Se kòmsi se le jour et puis la nuit. Paske doulè, m kapab di, m pa gen doulè ankò. M pa gen doulè o nivo do an, m pa gen doulè o nivo tèt lan, bagay tansyon k ap pede monte maten, midi, swa, pa gen bagay sa ankò. So mwen santi m nan po mwen, mwen ka mete rad mwen vle, mwen ka abiye jan mwen vle, mwen santi m, kòmsi m santi mwen nan mwen menm. Se kòmsi se la vraie personne, se li menm ki la kounye an. M pa di se fos la ki te la avan, but yon fason de parler. So paske nou ka konprann jan m te santi mwen. Si nou gade, si nou t ap swiv premyè videyo an, jan m t ap esplike, nou kapab wè kòmsi diferans lan. Ok? So, se konsa bagay yo te pase, se konsa. But, m pral ankouraje tout moun. Kòmsi si w gen posibilite a, ou santi doulè a, ou gen posibilite a, yes. M ankouraje w. M pa fòse w pou fè l, paske kò se pou ou, ou ka chwazi. Paske, an pasan, nou kapab wè yon detachman ki fèt ant la avèk la, se ke nou kapab wè deplasman ki fèt la avèk klavikil lan. Li vrèman kòmsi, m pa konnen, li te kòmsi, kòm m ta di sa, e kòmsi pwanyè an li te demonte. Demonte nan ki sans, se kòmsi, kòman m ta di li? Ya, li te demonte. Paske li pa demonte kòmsi, e kòmsi li deplase kite kote pou l te ye a. Paske sen an te tèlman enòm, li te vide pa devan, epi pwanyè a li menm tou li te vide konsa. Paske la, pati la pa t gen sen ditou, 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 ditou. Pati la, la pa t janm gen sen. La m pa avèk soutyen sou mwen, sa se son sport bra, yon sport bra m mete anba. Pou lenstan, m kapab di ke mwen byen, mwen byen. E si pou ta gen pou refè operasyon an, m ap refè l e m ap refè l ankò. Paske kote m te ye avan, kote m ye kounye an la, ah, sa se de bagay diferan. M ap fè l, m ap refè l ankò. Si pou m ta refè operasyon sa. Yeah. La te desann nèt, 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 nèt. Epi, sen an li te rive sou nonbril lan. E nonbril lan, kòmsi li te kouvri l. E kòmsi li te close avèk li. Li te vrèman long, li enòm. E kòmsi son, m pa konnen. Kòmsi m pa t janm, janm konnen. Kòmsi, si m raple mwen, kote sen an te piti, m ka, petèt, 9 an, 10 an. Men apre sa, m pa raple mwen bagay konsa ditou, ditou, ditou. M pa raple mwen. M pa raple mwen paske depi m konnen kòmsi mwen jèn, m toujou wè sa la. But m pa granmoun, m pa wè pou sa m kontinye ap di jèn, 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 non. Yeah. 18, 19 an, 20 an, 22 an. So, m toujou wè li konsa. So, yeah. Li te toujou konsa. E sa fè m ankouraje nou. Si nou kapab jwenn opòtinite pou nou kapab fè sa. Si nou kapab jwenn opòtinite pou nou kapab sibi yon operasyon pou nou retire oubyen pou nou, m pa konnen. So, m avèk nou ladan, paske nan ki fason, paske mwen wè kote m soti, mwen wè doulè a, mwen wè kòman bagay yo ye, bagay yo pa t bon menm, yo pa t bon menm, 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 menm pou mwen. So, mwen di nou ankò, m pa la pou bay manti, menm jan avèk moun yo, se manti moun ap ba w. Si moun nan di w konsa, oh, ou bèl, si yon sesi, se yon li defèt rad la. Paske imajine w, ou pral wè yon wòb ou mete oubyen yon mayo ou te konn mete, paske m ap gade mwen yon mayo m te konn mete, mayo a li vin chanje, paske kounye a li vin gen de bagay ladan, so m pa ka mete l ankò, ou konprann sa m ap di w lan? So, sa vle di ke mwen ankouraje nou, m panse, menm si yon moun pa ta jwenn opòtinite, gade pou wè si w ka desann nan pwa w, sa se mwen m k ap ankouraje w, paske m konnen ankò, e pa tout moun ki pral jwenn opòtinite pou yo kapab sibi operasyon an. Sitou nan sosyete mwen an, ok? So, gade pou wè, m ankouraje nou, nou kapab fè spò, nou kapab kòmsi si nou ta gen opòtinite pou nou fè li, a pa jwe avèk li, pa jwe avèk li. Raple nou, m di nou ke li te tèlman, doulè an te tèlman enòm, l ap monte tansyon m, li te ban mwen yon semi-stroke nan zye mwen. Te fè yon nonm de tan, m pa t ka wè. Ok? So, se pa blag li ye, se pa jwèt li ye. So, mwen kontan pou m te pataje sa avèk nou. Mwen di nou mèsi, e tout moun ki rive la, ki t ap gade mwen, mèsi. Pa bliye, gen anpil nan nou la k ap gade m, men nou potko abone, pa bliye abone, pataje. E li kapab ede yon lòt moun. Li ka ede yon lòt moun ki nan sitiyasyon an e ki bezwen plis esplikasyon tou. Nou kapab ekri mwen sou Instagram, m ap kite li anba, paske yo te pirate premye kont Instagram mwen an, mwen pa jwenn li. So, men m te gen yon lòt ti piti, so, mwen toujou avèk li. So, nou kapab ekri mwen ladan, epi nou ka mande mwen plis enfòmasyon, plis esplikasyon. Yeah, mwen laj, mwen kapab pataje avèk nou e nou kapab jwenn yon solisyon, ok? Mèsi ankò e mèsi pou tout moun. À la prochaine. Bye.